Bonswa, Remy, kòman ou ye? Bonswa cheri, kòman ou ye menm? M pa twò byen non. Ok, dat ou mete m kanpe la, ou pa janm vini. Yon bagay m t ap fè, yon bagay m vin esplike w, m te di w ke m bezwen w. Yèswa pandan m ap pale avèk manmi m, li mande m si m gen mennaj e m di l wi. Lè l mande m kijan l rele, m di Vagly. Bebe, èske w si se sèl mwen w genyen, ou p ap twonpe m? Paske anvan m met paran w okouran, m pa vle pou lòt fanm vin bat mwen. Bon, cheri, mwen te gentan pale avèk ou deja, ou konnen se sèl ou menm ke mwen genyen. Ou konnen mwen p ap janm fè yon bagay konsa pou m ta al pran yon lòt fi. Bon, kisa ou genyen yon lòt fi? Kisa yon lòt fi ta genyen epi ou menm pou pa ta genyen? Ou si sa? Mwen kwè sa. Piga lòt fanm vin joure m paske m gentan met paran. Kot Vagly, dat sa mwen la kite travay, m ap chache Vagly, m pa wè Vagly. Dat sa, gad jan Vagly ye. Ti gason sa mache anpil, m pa konn. Bonswa. Bonswa. Sè m nan wi. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye, anfòm? M anfòm. Ok. Vagly, mennaj ou a m mande pou lakay la. Ki mennaj sa? Mennaj ou te prezante manman m ak papa m lan. Seri la ti cheri. Vagly gen mennaj? Ou kwè nan li? M konnen w te di se sèl mwen w genyen. Se konsa wi sè m nan ye. Kòman se konsa? Samia, manti m ap fè sou ou? Li toujou ap tann kilè m a gen yon moun nan lari m ap pale avè l pou l kraze relasyon nou. Bon Vagly, m konnen w sot di se sèl mwen w genyen, m di w m pral met paran m okouran Vagly, poukisa w fè sa? Men poukisa se li menm ou kwè? Ou plis gen konfyans nan li pase m? E sa w li ye, se di w paran konnen. Se ke paran konnen si mwen menm m te gentan met paran m okouran. Men se konsa l ye, m gentan di se konsa l ye. Se pa manti m ap fè sou li ti cheri, manman l ak papa l konnen ke l renmen ansanm avè ti dam nan. Sa di l se mennaj. Talè a Vagly, talè a Vagly sot ap fè m pwomès ke l a pral prezante kay paran m pou mwen. Enben ti cheri, men sa w ap fè. Paske Vagly gen mennaj li deja, degaje w, lage pye w. Kounye a w kwè nan li? Ou kwè nan sa l di w la? Vagly ou mechan anpil paske m te gentan di m pral met paran m okouran e m pa kwè w ap janm fè m yon bagay konsa. A w bay frè m nan kalòt.